Daphné, se yon plezi. M di Bondye mèsi chak tan m gon ti chans pou nou kapab fè yon ti pase la. So, pou tout moun k ap mande, premyèman, si w bezwen rad ki sou mwen an, li ap nan bellstore.net aswè a. E nou gen yon pakèt bon lòt rad tou ki fèt vini. W ava tcheke website nou, www.bellstore.net. So, jodi a, yeah, sa vle di si w bezwen mete l kòmsi pou louvri devan w ap sot a mari w, you know what to do, bellstore.net. Anyway, jodi a m fè ti pase la, Ginou, we started over. You have to put it to 15 now. Jodi a m fè ti pase la, sijè m nan se, li lè li tan pou divòse ak kèk nan fanmi w pou ka fè pwogrè. Li lè li tan pou divòse ak kèk nan malfektè fanmi w pou ka fè pwogrè. Gen fanmi w genyen depi w pa divòse avè yo, ou p ap janm fè pwogrè finansyèman, ou p ap janm fè pwogrè espirityèlman, ou p ap janm fè pwogrè nan tout sa w ap fè, w ap toujou kanpe. Gon seri de fanmi w genyen, depi w pa fè silans sou yo, ou p ap janm fè pwogrè. Gon seri de fanmi w genyen, depi w pa kanpe mete fanm nan fanm ou pou rete lwen yo, pou yo rete New York ou menm pran avyon, al rete jouk Maryland, rete jouk Miami, rete jouk Orlando, ou p ap fè pwogrè. Gen fanmi w genyen, depi w pa kanpe fèm avèk pwòp konfyans pa w, pou w fè tèt pa w plezi, pou w renmen tèt pa w, ou p ap janm avanse. Gen fanmi w genyen, Samantha my love, good morning. Gen fanmi w genyen, se malfektè yo ye. Gen fanmi w genyen, yo p ap janm ede w avanse, paske se nan konpetisyon yo ye avè w. Gen fanmi w genyen, menm si w wè yo isit Ozetazini, ou an Ayiti, y ap di w konsa ke yo pa ka tann pou vin isit Ozetazini. Mwen menm Daphné Libérus, m ap lagredèl, m ap di w, anvan w sot Ayiti, ranje koze w. Anvan w sot Ayiti, fè bagay, paske gen anpil fanmi w genyen, anvan w sot Ayiti, y ap di w pou vini, se paske yo konnen w poko ka vini, se paske yo konnen w poko ka gon viza, se paske yo konnen ke bagay yo poko twò bon pou ou. Men kou Jezi Letènèl vire bagay la, kou Letènèl vire bagay la, ou parèt isit Ozetazini, yo pa byen resevwa w, yo pa byen di w bonjou, yo pa byen pale avè w, yo pa byen kanpe bò kote w, paske yo konnen w se yon magnèt. M pa konn si w konn sa k vle di magnèt. Ok, yo pa vle kanpe bò kote w. Yo p ap ede w paske se konpetisyon yo ye. Se konpetisyon yo ou ye, yo p ap ede w, yo p ap kanpe avè w, yo p ap ede w al devan paske ou se konpetisyon yo. Gen fanmi ou genyen ki anndan legliz, yo pi dyab pase dyab. M wè anpil nan nou, tout lasent jounen n ap rele Ayisyen dyab, n ap rele moun voudou dyab, n ap rele sesi. Gen anpil dyab se nan legliz pwotestan yo ye. Gen anpil dyab fanmi se nan advantis la yo ye. Gen anpil dyab fanmi se nan legliz batis la yo ye. Gen fanmi yo jije w pou koulè w, si w pa milat, si w pa gen koulè wouj, yo p ap fwote avè w, yo pa bezwen konn anyen de ou, yo pa bezwen konn anyen de ou menm de lavi w, paske w se yon fanm nwa tankou Daphnée, yo pa nan afè avè w, ou pa milat, ou pa fanm wouj, ou pa gason wouj, yo p ap jwe avè w. Anndan fanmi, sitou pou anndan fanmi, anndan legliz, yo gon ti kwen, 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 kwen. Si sa fon pitit, pitit pa l la milat, sa pitit pa l la milat la kole avèk sa pitit pa l la milat. Si ou menm ou son ti nwa tankou Daphnée, ou gen yon fanmi w ki soti anpil nan milat, ti sa k milat yo, yo gade w anba, yo gade w sou aparans, yo gade w se kòmsi w pa t egziste, yo gade w se kòmsi w pa t ap janm ka fè pwogrè, yo gade w se kòmsi w pa t ap janm moun, yo gade w se kòmsi w pa t ap janm gradye lekòl, yo gade w se kòmsi w pa t ap janm gen kay nan New York, yo gade w se kòmsi w pa t ap janm kondi bèl machin. Gen fanmi nan kominote ayisyèn nan w genyen ki anndan legliz, se yo ki dyab, mwen di nou. Se gwo dyab yo ye. Gen anpil fanmi ou vin isit Ozetazini, yo ba w ti kote pou fè ladesant, yo fè w mechanste, yo mete kadna nan nan frijidè, y al achte manje nan IHOP, yo kite w anndan kay la san manje, yo pran sachè manje a, yo vlope tèt li, yo mete yon papye sou li, piga w manyen, sa se manje pa m, epi se ou k ap netwaye bouda pitit yo, se ou k ap netwaye poupou nan dèyè pitit yo, se ou k ap netwaye kras sal atè lakay yo. Epi n ap pale m de dyab, se nou ankò ki dyab la wi nan kominote a, gen fanmi ayisyen gen fò divòse avèk yo, divòse, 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 si w pa divòse w ap wè egzakteman ou gen pou peye pri a, e mwen menm Daphné ki vin di w sa, si w pa divòse depi kounya, ou rete tann pi devan, ou gen pou peye pri a, gen fanmi ki souse w paske w gen ti pyès isit Ozetazini, ou poko gen rezidans, ou poko ka travay, ou poko ka al nan lekòl. Sa yo fè, yo fè w peye tèt nèg pou yon seri de bagay lakay yo, epi lè fini y ap souse w tout lasent jounen, y ap pale w mal tout lasent jounen, yo chita anndan legliz. Yo se danse legliz la, wa al kwè yo se yo k pi dyab, mwen menm ki di w yo pi dyab. Anpil, pifò nan moun legliz nan kominote ayisyèn nan se dyab yo ye. Ou genlè panse se lè w fè moun on mal ou voye maji sou li w dyab. Non, ou s on dyab lè w ap pale pwòp fanmi w mal. Ou s on dyab lè w gen sè w ki malad li fè kansè, li kouche sou kabann lopital, ou pa janm al wè l. Ou s on dyab lè w ap pale pwòp frè w mal. Ou s on dyab lè sè w gen pwoblèm avèk mari l nan pwoblèm nan fwaye l a mari l, pou w ap rele mari sè w, pou w ap di l retire asirans machin sou machin nan, ou s on dyab, epi w anndan legliz, w ap jwe gita, ou anndan legliz, w ap jwe twonpèt, ou anndan legliz, alelouya, glwa, alelouya, glwa, tonbe dyab, men w s on dyab. De nos jours, ou pa bezwen soti nan lari al ka ougan, al fè ti maji pou konn s on dyab ou ye, ou s on dyab pou tèt pa w. Ou s on dyab. Mwen menm, m divòse avèk anpil fanmi bò kote pa m. M divòse avèk pakèt bann dyab nan anndan legliz bò kote pa m. M divòse avè yo, divòse! Ou pral fè eksperyans ke mwen menm Daphné m fè. Se lè w kòmanse ap fè, gen anpil fanmi w genyen, yo pa vle w avanse. Paske se yo k pou toujou anlè, ou menm fòk ou anba. Gen anpil fanmi w genyen, yo pa vle w avanse. Gen fanmi w genyen ki rele men lòt moun pou pa prete w. Gen fanmi w genyen ki rele lòt moun pou pa ba w enfòmasyon de kòman pou gen rezidans. Gen fanmi w genyen k anndan legliz, k ap fè ti pil gwo pil sou ou pandan yo anndan legliz la. Gen fanmi w genyen ki toujou panse w pa bon. Ah! Daphné se pitit Vranye, Vranye Libéry s on nèg tèt kwòt, nèg frekan. Oh, yo pa fwote avè w paske w s on nèg frekan, ou s on nèg tèt kwòt, e pitit ou yo pa fwote avè w. Men salopri mèt ap fèt nan mitan pa yo. Pitit yo mèt ap fè salopri nan mitan yo, nan grenn je yo. Yo pa janm wè salopri pa pitit yo, men se pa lòt frè a yo wè. Se pa lòt sè a yo wè. Men salopri ki nan pa pitit yo, yo pa janm wè l. Yo pa janm wè l. Se lè w pral achte kay isit Ozetazini pou w konn ki kalite fanmi w genyen. Se lè w pral achte kay pou premye fwa Ozetazini pou w ap wè ki kalite fanmi w genyen. Se lè w pral ouvri yon biznis pou premye fwa Ozetazini ou pral wè ki kalite fanmi w genyen. Se lè w prale gradye kolèj isit Ozetazini, ou pral wè ki kalite fanmi w genyen. Ou poko janm wè yo, paske yo anba nat. Ou konprann sa m di w? Yo kouche anba nat. Ou poko janm wè yo, w pap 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 wè yo. Toutotan w poko fè pwogrè, ou poko konn kiyès fanmi w genyen. Toutotan afè w poko ap mache, ou pa konn kiyès ki fanmi w. Toutotan Jezi poko ouvri pòt la pou ou, ou pap konn kiyès ki fanmi w. Y ap manje bò kote w, y ap pipi bò kote w, y ap met soulye ansanm avè w, y ap met kilòt ansanm avè w, men yo k ap touye w. Divòse, divòse, divòse a malfektè sa yo, divòse! Divòse, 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 divòse! Ou bezwen viv, ou ki bezwen gen lapè. Ou bezwen gen lapè. Ou bezwen pou viv. Ou bezwen pou viv. Oh, pa granmè ou gen 5 pitit. Nan 5 pitit la, sa pa byen a sa. Sa pa nan pale a sa. Sa twouve l pi bon ke sa. Sa twouve l sesi ke sa. Sa gon ti mwayen ekonomik ke sa l pi bon. Epi nou anndan legliz, n ap preche. N ap preche anndan legliz. Nou se sen, sen, Senyè Letènèl dèzame. Bann djab, bann malfektè, tonbe djab. Tonbe, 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 tonbe. Yo pale w mal, yo pale w mal. Moun legliz pale moun mal menm nan fanmi. Bon, yo tèlman pale w mal, si ou poko janm wè ou gon matant k ap pale w mal epi vin sou, kou pit nyès mwen, kòman w ye nyès mwen? M kontan wè w wi. Ou anfòm, m kontan wè w. M di Bondye mèsi pou ou. Epi ou poko menm deplase ak ti talon kikit ou, ou poko menm fon ti deplase. Distans pou ta fon ti deplase konsa pou rive kay Samantha, Samantha, yo gentan rele pou ou. An m sot wè sak rele Daphné a, li panse l son afè. Tout ase jounen l sou Facebook, l ap pale salopri, li panse l son afè. Fanm enteresant lan, li panse l son afè. Fanm tèt kwòt la, li panse l son afè. Fanm k manke 4 dan devan an, li panse l son afè. Yes, m son afè, paske m se pitit Letènèl. Yes, m son fanm enteresant, paske se Letènèl ki fè m konsa. Yes, m manke 4 dan devan, se Letènèl ki fè m konsa. Yes, lè m t ap pase mizè, ou pa t la pou ede m. Yes, lè m pye m pa t gen bon soulye, ou pa t konn bon pou m met nan pye m. Yes, lè m potko ka al lekòl, ou pa t peye yon klas lekòl pou mwen. Yes! M oblije fè enteresant. Ayayay, oh! Woo! Jezi, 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 m genlè ap pran lespri maten an. Yes! Lè w wè yo vin anndan paj Facebook ou, yo vin fè sa nou rele FBI, CIA, yo vin fè envestigasyon. Se lè sa pou kanpe, pou kanpe nòmal. Kanpe an stil vag chak jou. Ou konprann? Kanpe dwat. Si w pa t konn pwenti dèyè w, kounye a pwenti tèt dèyè w. Ou konprann? Si vant ou on ti jan gwo, bese l, kanpe pi byen. Paske gen de travay Letènèl fè nan lavi w, gen de kote Jezi retire w. Se Letènèl sèlman k fè l pou ou. Gen de kote Letènèl retire w pou pa al nan mande fanmi prete. Se Letènèl ki fè l pou ou. Gen de kote ou ye kounye a, se Letènèl ki fè l pou ou. Ban m di w, pa janm bese tèt ou devan fanmi. Pa janm bese tèt ou devan pèsonn nan fanmi w. Pase pou ta al mande fanmi prete, al mande yon moun ou pa konnen prete. Pase depi w fin mande yo prete, yo pral vin panse, oh sa pou fè l. Oh sa pou fè l. Kounya la, lè w fin mande yo prete, yo mande w sa pou fè l, depi w nan mande prete, fò w di sa pou fè l. Sa w konnen yo pral fè? Yo pral rele tout san lòt malfektè parèy yo a, yo pral fè yon reyinyon. Èske w panse m ta sipoze prete l? Oh, li di l pral achte kay. Li di l pral ouvri, li pral ouvri biznis. Èske w panse m ta sipoze prete l? Lòt la di, oh, mwen m pa vle wè Daphné a mwen menm. Pa prete l li. Oh, imajine kounye a pou fanm sa ta al achte yon kay nan New York, pou l ap fè estil sou nou. Oh, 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 fanm sa se yon je kale l ye. Ou pa ka fè l bagay konsa, ou pa ka prete l, ou pa ka fè sesi. Pa mande fanmi w prete. Ou mèt ap mouri, chache yon moun lòt kote w mete. E menm si sa k montre w l byen avè w la, se toutotan biznis ou poko ap mache. Depi biznis ou ap mache, yo disparèt sou ou. Depi biznis ou p ap mache, yo pale w mal. Depi biznis ou ap mache, yo rele w enteresant. Depi biznis ou ap mache, ou pa mande yo prete, yo bezwen konn sa k ap pase nan lavi w. Depi biznis ou ap mache ou fè silans, yo fè rimè sou ou, yo voye pawòl sou ou, yo voye didis, yo voye didas paske afè w ap mache ou pa nan sèk yo, ou fè silans, ou fè silans, ou fè silans. Lè Bondye beni w fò w fè silans. Lè Bondye ap vide gras a benediksyon sou ou, w ap fè silans. Ou pa menm bezwen pale, ou pa menm bezwen rele yo nan telefòn nan. Benediksyon Bondye ba ou, sa l vide sou ou lavalaseman, ou pral wè yo tout nan fanmi w, y ap deplase kite w. Ou pa menm bezwen pale avè yo menm, y ap deplase kite w. Ou pa menm bezwen voye di yo, y ap deplase kite w. E sa fè m di nou, mete w nan positive energy. Vide pozitivite e enèji nan lavi w. Lè w ap soti nan lari a, soti an pozitivite. W ap antre lakay ou, lakay ou antre an pozitivite. Paske yo pa renmen w. Yo pa renmen w vre. Yo pa vle wè w vre. Yo pa vrèman apresye w vre. Tout sa w ap fè, fè l pou tèt ou. Fè l pou tèt ou. Fè l pou tèt ou, fè l pou tèt ou, fè l pou tèt ou, fè l pou tèt ou. Epi, lè w wè y ap pale w mal, kite yo pale w mal. So kounye a ou menm ba yo bagay pou yo pale w mal. Paske yo pral pale w mal. Yo pral chache konnen èske se vre kay la pou ou, èske l sou non w, ki kote w achte l. Yo pa pale w mal. Gen fanm ou genyen fò w divòse ak yo. Gen fanm ou genyen fò w divòse ak yo. Gen fanm ou genyen w ap kriye pou yo ou bèdè sispann kriye paske se malfektè yo ye. Gen fanm ou genyen se ou k ap achte figi yo, yo p ap janm achte figi w. Gen fanm ou genyen se ou k nan mitan fouk yo, matanizan. Gen fanm ou genyen se ou k nan mitan fouk yo, yo pa kè pou ou vre. Se ou k ap achte figi. Se ou k ap rele nan telefòn toutan. Se ou k ap pran pòz sesi. Se ou k ap pran pòz sela. They don't care about you. Yo pa kè pou ou. Yo pa bezwen w vre. Yo pa konn anyen. Yo pa bezwen w. So, divòse. Ou menm k ap kriye jodi a paske kouzin nan pa byen avè w. Gen Jezabèl Letènèl retire nan lavi w, se pou voye l ale 5 minit jinou. Gen de Jezabèl Letènèl retire sou ou, w ap kouri. Ah, mezanmi kouzin, poukisa w pa pale avè m ankò? Poukisa sesi? Listen, tann yon ti moman. Yes honey, give me 5 minutes. Ok? Gen de kouzin ki pa pale avè w ankò, pa kriye. Gen de kouzen ki pa pale avè w ankò, pa kriye. Gen de matant ki pa pale avè w ankò, pa kriye. Gen de tonton ki pa pale avè w ankò, pa kriye. Gen de fwa, gen de pwòp frè w ki pa pale avè w, pa kriye. Gen pwòp sè w ki pa pale avè w. Gen anpil moun. Sa fò m di n anvan m ale. Ou gen dwa gen frè, ou gen sè. Yo toujou ap pran pòz parèt pi bon pase w. Yo toujou ap pran pòz parèt yo pi sesi pase w. Yo menm yo se moun legliz, yo se moun dwat. Ou menm ou se moun deyò. Ou menm ou se moun deyò. Yo menm yo se moun anndan legliz. Men w ap kouche sou madanm ou san w pa pale w mal. Men w ap kouche avèk lòt fanm deyò san w pa pale w mal. Men kou sa w gon ti pwoblèm a mari l, w ap rele l nan telefòn, oh, eh, mwen menm se ou k ap ba l dwa wi mwen menm, se te mwen ou menm m fout retire asirans sou machin nan pou li, se te mwen ou menm, m pa t ap fout okipe l nan kay la, bann mechan, bann malfektè, epi nou anndan legliz. E m pral di sa m pral di a gen anpil nan nou k pral fache and I don't care. Gon moun ki ekri m semèn nan ki di m konsa, o li menm, e li te tande m t ap pale nan yon videyo, gen de fwa ou marye avèk yon gason ki anndan legliz, ki mechan, epi w marye avèk yon katolik, epi li fè yon bagay pou ou. Li di, o, kòm yon fanm ki di w al legliz, ou ta sipoze wont tèt ou pou w ap pale konsa. O, s on pwotestan w ye, ou pa sipoze pale de katolik nan yon bon sans konsa. E mwen menm Daphnée m pral reponn ou, m ap reponn ou, mwen menm se sou, an jeneral m ap reponn ou pou si gon lòt moun ki ta renmen vin poze m kesyon sa pou m reponn ou. Lè m t ap pase mizè isit Ozetazini, m potko gen papye. Nan legliz ayisyen m te ye, m te konn ap chante, fè lakolèt, fè moute desann anndan legliz la. M potko janm wè youn nan pastè pwotestan yo fè kèk klas, gen pran kèk avoka anndan legliz la pou yo vin chita, pou yo ede ayisyen k ap pede mete kòb nan dim, mete kòb nan ofrann chak jou non. Se legliz katolik la k pa konnen m pa katolik. Se yo k te ban m avoka gratis pou m te fè papye imigrasyon m. Mwen menm, je ne suis pas religieuse. M s on moun ki just swiv Kris. That's it. I don't care, Adventiste, je témoin Jéhovah, m al nan tout. Nou sipoze wont de tèt nou kòm kretyen, kòm moun k ap swiv Kris. Nou genlè bliye lè pwotestantism nan kisa l kreye, valè mizè moun sa yo fè moun pase, ba yo kou, ba yo sesi, kraze pye yo, kraze sesi. Bann mechan, bann malfektè. N ap pale legliz katolik mal. Konbyen legliz pwotestan ayisyen ki plase pou ede ayisyen? Konbyen legliz pwotestan ayisyen si bezwen moun nan bezwen fon ti pyès y ap ede? Gen òganizasyon k ap ede. Mwen menm se yon legliz katolik ki te ede m. Se yon pèp ki te ede m. Se yo ki te ede m. I will always be grateful. Nan legliz ayisyen m te ye a, yo pa t grate ban m santi. Okontrè. Lè m mande pastè a, silvouplè èske w ka ede m, ou ka ban m yon lèt, li magouyè a pa t janm ban m yon lèt. Sispann pale mal de this then that. W ap swiv Kris, swiv Kris. W ap fè sa Bondye di w fè, Letènèl se anndan nou l ap viv. Sispann bann mechan, bann malfektè, sispann tiye pwòp frè nou chak jou. M poko janm wè sa. Nan Brooklyn, ou pase la, ti legliz ayisyen, ti legliz ayisyen, ti legliz ayisyen, youn sou lòt. Sa nou fè ki itil? Sa nou fè ki bon? Sa nou fè vrèman vre ki pou ede pèp la? Pale tenten tout la sent jounen. Pale Facebook mal. Kounye a nou pran Facebook nan men m. Kounye a menm yon ti espas m pa gen sou Facebook pou m pale. Nou pran Facebook nan men m. Anvan sa, Facebook se te pou moun ki nan vi envizib. Men kounye a nou wè nou ka preche sou li. Bann malfektè. E mwen k di l. Ok? Fè Bondye se anndan w l ap viv. Se anndan w l ap viv, fè l konfyans. Li p ap janm abandone w. Lè fanmi abandone w, li p ap janm abandone w. Lè fanmi pale w mal, Bondye p ap janm pale w mal. Lè sa l fè w kanpe pi bèl fanm, pi byen kanpe, bo gason, w ap byen pase. Ok? Divòse a moun ki pa renmen w an, divòse a moun ki pa konprann ou, divòse a moun ki pa wè enterè w, divòse a moun ki p ap janm wè enterè w. Depi se malfektè, met tout deyò. Anndan legliz chaje a malfektè. Anndan legliz chaje a malfektè. Oh yeah. M al an Ayiti la a, avan yè. Ou wè yo, y ap vin pran pòz bo la, hehehehe, sè Daphnée, kòman w ye sè Daphnée? Kou yon videyo tonbe sou Facebook, yo kòmanse site non w tout kote. Oh Daphnée se vye moun, vye pa bon, vye sesi, vye sela, vye sela. Listen, bann malfektè. Mwen m di nou sa, mwen m pa pran lamen nan men malfektè sa yo anndan legliz ap vin poze tèt sou tèt ou. Se mechan, e malediksyon bouch sal y ap vin poze sou tèt ou. Priye pou tèt ou. Mwen m fè eksperyans mwen ak Bondye. Nan moman ki pi difisil nan lavi m, m just met ajenou m priye, epi m di Bondye se sèl ou menm ki ka retire m nan sa m ye a. Epi that's it. M pa al rele pastè magouyè, dyak legliz magouyè, sesi magouyè. I don't call these people. I call on Jesus. E li m rele. E li k konprann mwen. Se li k ap tande m. Se li ki mete m sou moun. Se li ki fè on pil bagay rive nan lavi m. Pa pastè, pa sesi, pa sela. Sèl Bondye. Pastè se on moun li ye menm jan avèk nou. Ok? Yo fou menm jan avè w. Ok? So, m rele Daphnée. Mèsi anpil ak tout moun ki t ap swiv. Divòse avèk malfektè sa yo. Divòse ak yo. Fè lavi w. Deplase kote w rete a. Sispann retire nan mitan yo. Ou ret la nan New York. Manman w ap fè w pase mizè. Manman w ap fè madanm ou pase mizè. Manman w ap joure madanm ou. Manman w ap ba w pwoblèm. Maryaj ou pa ka pase. Retire w nan mitan fouk manman w. Deplase, al rete lwen. Rete lwen pou lè y ap vin lakay ou pou yo pran 4, 5, 6 bòs. Oubyen pran avyon. Deplase, deplase. Pou w ka gen lavi. Ni ou kòm fanm, ou ret chita la nan mitan pye papa w a manman w, y ap pale mari w mal, y ap bay mari w move pwoblèm, ou pa janm di anyen. Deplase, deplase. Retire nou nan poulaye a, deplase, deplase, ale lwen pou nou ka viv byen. Pou nou ka viv anfòm. Pou nou ka viv anfòm, pou nou ka ede lòt. That's how it's supposed to be. Mwen menm toujou di Bondye, lè m ap mouri, lè m ap mouri. E m pou toutotan m ap mouri, m pa pral mande okenn fanmi prete ankò. Si w te konn prete m yon ti kòb, mèsi anpil. Sa e lontan sa. Paske se la fò w ap mache pou wè. Fanmi an te prete w 10 dola, 20 dola pou w achte yon ti bannann agriyo. Koulwa a fò w ap mache l rele w l mande w 20 dola. 20 dola te mèt gen 20 tan. Li te prete w ti 20 dola. 20 dola te mèt gen 20 tan li te prete w. Depi lwa fò ap mache, li tonbe fè jalouzi, li rele w li mande w 20 dola. E la pou w wè, moun yo pa t janm avè w vre. Moun yo pa t janm renmen w vre. Moun yo pa t janm kanpe bò kote w vre. Yo te la lè w ap struggle. Yo te la pou yo wè kote w ap soti nan salopri a. E sa fè ou menm ki gen pwoblèm a mari w, sispann al esplike fanmi sa w ap pase. Chache yon moun deyò, esplike sa w ap pase. Pase youn nan lòt p ap kè pou ou. Yo vle pou afè w kraze. Yo vle pou mari w kite w. Yo vle pou sesi. Pase premye bagay yo wè, oh, pou jan fanm sa enteresant, se pou mari l kite l. Oh, okontrè, se yo k ap kraze afè w. Sa w di, se pa sa yo di mari w. Lè w di yon pawòl, yo chanje pawòl la. Lè w di sa k pase, yo pa remèt sa w di sa k pase a vre. Yo chanje l, yo met epis, yo met magi, yo mete jiwòf, yo mete tout kalite tenten, e pa jan w te di l la. Ok? Yo chanje l pou ka fè w parèt pi lèd. Paske gen fanm ou genyen, li pran plezi lè w ap soufri. Gen fanm ou gen se konsa l rete. Oh! M pa ka tann pou Daphnée divòse. M pa ka tann pou Junou divòse. M pa ka tann pou Samantha divòse. Y ap bat bravo. Epi ou menm kòman w egare? Ah, mezanmi, matant, matant Ginette, ede m priye, matant Ginette, ede m priye. Men matant Ginette, lè l ale. Alò vouzan, mèd pou ou ankò. Se a mwen ki ta vin ede w priye. Oh, oh. Te kwè nèg ou te konn achte bèl machin ba ou. Te kwè nèg ou te konn ap mennen w vwayaje, ou tout an Ewop w ap vwayaje. Kounye a salopri a gaye. Oh yes! Oh yes! Oh yes! Men moun w ap mande priye a wi. Men moun w ap mande lapriyè a wi. Anpil ayisyen anndan legliz, lè w mande yo lapriyè, yo pa priye pou ou vre. Anpil nan yo pa priye pou ou non. Anpil nan yo pa priye pou ou. Se nan malè w wi y ap danse. Gen sa w genyen, Ginou sorry, gen sa w genyen ki pa kontan pou ou non, paske w gon bèl tab lakay ou. Li menm li pa gen. Gen fwa w genyen, li pa kontan pou ou paske w gon bon gason k ap sipòte w. Li menm pou kòm frè w, li te vle pou te gon salopri k ap ba w konbyen pitit ki p ap sipòte w, se la l t ap kontan. Pa ri nan malè moun! Pa mande mal pou pitit moun. M konn konbyen moun ki te mande mal pou mwen. Yo di, oh, lè yo vin nan New York se pou yo gwòs. Se pou Daphné gwòs pou l fè nenpòt de twa pitit. Ebyen cheri m nan, ou konn kiyès ou ye paske m konnen w pral gade live la. Ebyen ma chérie, fanmi pa mwen, ou te vle pou m pran de twa gwòs nan New York. E lè w byen gade, ou wè Letènèl fè pou mwen se pwòp pitit ou ki pran nenpòt de twa gwòs nan New York. Alelouya, glwa, tonbe dyab. Pa pale pitit moun mal. Pa pale pitit moun mal. Pa pale pitit moun mal. Ou te vle pou m te toujou kouche. Ou te vle pou m te toujou kouche nan sou nat devan kay moun. Ou te vle pou m te toujou kouche sou nat devan kay moun ap pase mizè. Yes. Non cheri, Bondye pa kite m pase mizè olye l banm on kay li banm de twa o non de Jezi alelouya glwa tonbe dyab. Pa ri nan malè moun, divòse ak malfektè yo tande. M rele Daphné, se yon plezi. Mèsi tout moun. Pou medam yo, pa bliye klas Love Yourself lan, l ap fèt demen swa, aprè midi a. W ap jwenn imèl lan byen aswè a. Si w pa jwenn imèl lan, demen maten bonè, rele m, ekri m. Si w ap soufri ak depresyon, ou pa janm ka kenbe yon bon gason, ou pa konn sa k ap pase w, ou wè tout pwoblèm lavi a tonbe sou do w, ou pa gen moun pou w pale, ebyen klas la se pou sa l fèt. Pa pral gen moun ki pral jije moun, nou tout pral chita ansanm, nou pral pale de kòman pou nou viv byen kòm fanm. Mèsi anpil tout moun, Ginou Raymond reponn. M ale, mwa, tchaw, babay.